Ou pa konprann jodi a pou se Lavalas o pouvwa. Men Lavalas, Lavalas son danje. Petèt la ka plen Lavalas, men fò m di sa m gen. Lavalas fè 20 tan o pouvwa. Kisa Lavalas remèt? Anyen. E kiyès ki te kòmanse ame timoun nan geto? Se Lavalas. An 2004, e Lavalas. Se kòmsi Ayisyen gen lè gon wonga mesye sa yo fè dèyè nou. Pèp ayisyen an dou kou mouton. M pa wè pèp Gonayiv la, m pa wè pèp 86 la, m pa wè pèp 1804 la, m pa wè yo, m pa wè. Se yon fo fòtin peyi a pèdi ap envesti nan 9 moun ki p ap regle anyen pou peyi a. Yo chak gon yon dezyèm, gon kòb pou dezyèm rezidans. Wè, wè, se yon peyi imoral wi. Pou 9 moun ki ta abite Pòtoprens, pandan ke yo vin chèf, Leta peye yo yon lòt kòb pou dezyèm kay. E lòt kòb sa gen dwa nenpòt 50, 100 mil dola ameriken pa ane. Epi alòske malere ap dòmi nan lari, moun ap dòmi nan labou, nèg yo gen fich gaz, nèg yo gen fich telefòn, nèg yo nan piyaj, te gen 3 ki te tonbe nan vòlò nan BNC, yo stil prezidan. Se chak 5 mwa n ap gen yon prezidan. Se yon gwo peyi. Se youn nan ra peyi pou chak 5 mwa ou gen yon prezidan. Ou sot gen youn ap fè 5 mwa k pa remèt anyen l ale, yon lòt monte. Alò, se kòmsi nan 9 moun sa yo, yo travay pou nou gen 9 moun ki ap vin pi rich ke jan yo te rich. Chak gen kabinè, chak gen fanmi, chak gen sesi. Se kòmsi ou wè se yon lit pou pouvwa, se yon lit pou lajan, se yon lit pou nèg fè kòb. E sa k biza legliz, 9 moun sa yo k ap dirije peyi a, yo youn pa gen bon pase, yo youn pa gen bon temwayaj, yo tout te kontribye nan mete Ayiti jan l ye la. Kòman ou konprann jodi a pou se Lavalas o pouvwa? Men Lavalas, Lavalas son danje. Petèt la ka men Lavalas, men fò m di sa m byen. Lavalas fè 20 tan o pouvwa. Kisa Lavalas remèt? Anyen. E kiyès ki te kòmanse ame timoun nan geto? Se Lavalas. An 2004, e Lavalas. Se kòmsi Ayisyen gen lè gon wonga mesye sa yo fè dèyè nou. Pèp ayisyen an dou kou mouton. M pa wè pèp Gonayiv la, m pa wè pèp 86 la, m pa wè pèp 1804 la, m pa wè yo, m pa wè Chalmay Perèl. Se kòmsi Ayisyen dou epi n ap sibi, n ap soufri, ou pa gen yon lidè, ou pa gen pèsòn, ou pa gen youn ou ka kwè, yo tout se dè kowonpi, yo tout se dè volè, kòmsi an Ayiti se moun sal ki fè politik. Pa gen yon moun ki renmen nasyon, ki renmen peyi, k ap panse pou peyi. Legliz, si w ta gade yon ide pou ta wè eta Pòtay Lewogàn, eta Dèlma, fatra, dlo sal, kote w te konekte, ou defigire. Se Lavalas ki kraze lame. Si te gen lame Dayiti, pa t ap gen, pa t ap gen radòt sa gen jodi a la. Lame a te gen pwoblèm, se vre, men w te ka restriktire l, refòme l, ranje l, pwofesyonalize l, kraze l. E Lavalas ki vann Teleko. Se Lavalas ki kraze minotri. Ke nan ap achte farin deyò. Se Lavalas ki kraze siman Dayiti ki fè nan ap achte siman nan men Sendomeng. E Lavalas ki fèmen magazen de leta. E Lavalas ki vann minotri, siman Dayiti, Teleko. Lavalas fin ak peyi a. Lavalas ki fè, Lavalas kraze peyi a. Alò, li a se menm Lavalas sa pa libere si Voltaire k ap dirije, ebyen ka nou grav. Legliz, si se mòd moun sa yo sistèm nan ap rejenere, si se mòd moun sa yo sistèm nan ap bay, e kòmsi Ayiti pa gen moun ankò. Pou se vye granmoun sa yo pa kanpe sou pa itil peyi a anyen, ki vann tout sa peyi a genyen ak blan, ki livre peyi a. Lè w gon minis sante w ap touche, men fò w ta wont, kisa, poukisa w touche? Lè w minis agrikilti ap touche, fò w ta wont, kisa w fè nan agrikilti? Lè minis edikasyon ap touche, fò w ta wont. Legliz gen lajan yon moun manje, l ap soti nan tou nen w. Fò 9 nèg sa yo ta wont, 9 prezidan sa yo ki pa vo anyen, epi chak 5 mwa youn ap monte. Kisa yo pral fè? Anyen. M ap redi l ankò. Se Ayisyen ki pou pran kontwòl Ayiti. Tout lè fwa ke Ayiti nou pa chita ansanm pou n met tèt nou ansanm, pou n met blan an deyò nan kesyon politik nou an, nou p ap janm rive lwen. Paske sa yo bezwen an, se sa y ap fè, e se la yo bezwen rive, e sa fè y ap fini avè n konsa pou imilye n, e sa fè kote n pase n pa gen valè, paske nou pa gen moun de valè k ap defann koz nou. Si nou pa kanpe an Ayiti. Si Bondye pa sisite yon lidè serye, konpetan, ki renmen peyi l, nou p ap janm rive lwen. Si se mòd sistèm sa, se mòd moun sa yo k ap dirije e jodi a legliz lan. E se sa k fè w wè viv ansanm alèz konsa. Legliz m poko janm wè nan vi m nan listwa pou yon gwoup gang alèz konsa. Barbecue tounen yon star. M konnen vòlè konn wont, men vòlè sa yo pa wont. E m espere Barbecue ap tande m kote l ap koute la. M ta renmen Barbecue m ap ba w ti mesaj pou ou pandan w ap tande m, m konnen y ap fè w jwenn li. M wè chak jou w ap fè live Barbecue, y ap rele w Babe. Mwen m rele w kriminèl. M rele w sanginè. M rele w mechan. E m deklare gwoup ou rele Viv Ansanm w ap dirije a, li pa diferan de Al Qaida. Li pa diferan de Hamas. Li pa diferan de Hezbollah. Li pa diferan de ISIS. E paske w ap tòtire yon nasyon de bra balanse. Ou di w ap fè revolisyon Barbecue, al gad revolisyon fransèz an 1789. Barbecue ou di w ap fè revolisyon avèk gang kriminèl ou yo. Al li listwa lan revolisyon 1804. Sa yo rele revolisyon. Ou genlè pat konprann, ou genlè pa aprann byen sa yo rele revolisyon. Lè w ap fè revolisyon, se pa sanblab ou tiye. Moun Solino yo pa anyen nan revolisyon an. Se yon bann malerèz k ap dòmi nan fatra. E moun Matisan yo pa anyen. Moun Kanaran pa k ap viktim revolisyon. Okontrè si w ap fè l se pou yo pou w ta fè l Babekyou. E m panse Babekyou sa w ap fè a ou rive nan to bout ou. Babekyou m ba w garanti ou lè yo gen pou yo chache w, yo p ap wè w. Y ap chache w ak tout fanmi w. Y ap chache w ak tout akolit ou yo, ak tout Lanmò 100 jou, ak tout Krisla, ak tout Ti Lapli, ak tout Vitelòm, ak tout Wòlò Boutba, ak tout chen mechan, chen anraje. Y ap chache w yon lè yo p ap jwenn ou paske mal la rive nan to bout li. Ou fè mal twòp. Nou konnen ou pa sèl responsab. Se rezilta mechanste lèzòm politik, lèzansyen prezidan, lèzaktyèl prezidan, lèzansyen premye minis, lèzaktyèl premye minis, lèzansyen minis, lèzaktyèl minis. Se yo menm yo tout ki konplis, lè boujwa, lè vye boujwazi kowonpi oligak gate sa. Se yo ki pa ka manje peje a, gate manje a. Men m konnen Bondye gon mo l ap di pou Ayisyen. E m konnen Viv Ansanm ou p ap egziste ankò. Si jodi a Al Qaida redwi, si jodi a ou chache ISIS ou pa wè l, si jodi a Hezbollah prèske hors d'état de nuire a tout Hamas, se pati Viv Ansanm avèk yon ekip sanginè k ap detwi nasyon pou pa ka disparèt. Lè Letènèl frape pye l, latè tranble. Amèn. Babekyou, ou ka gen zam, ou ka gen kontak, men ou pa gen Bondye. Amèn. E pi gwo kontak la se Bondye l ye. E n ap di Babekyou, tan w rive. E m ap di Viv Ansanm, lè w rive. Ke w vle l, ke w pa vle l, m pwofetize sou Viv Ansanm, ak tout fanmi w, ak tout akolit ou. Mwen di w, lè w rive. Jenou konsa, pou lè w rive. Kòman w konprann jodi a pou se Lavalas o pouvwa? Men Lavalas, Lavalas son danje. Petèt la ka plen Lavalas, men fò m di sa m byen. Lavalas fè 20 tan o pouvwa. Kisa Lavalas remèt? Anyen. E kiyès ki te kòmanse ame timoun nan geto? Se Lavalas. An 2004, e Lavalas. Se kòmsi Ayisyen gen lè gon wonga mesye sa yo fè dèyè nou. Pèp ayisyen an dou kou mouton. M pa wè pèp Gonayiv la, m pa wè pèp 86 la, m pa wè pèp 1804 la, m pa wè yo, m pa wè. Se yon fo fòtin peyi a pèdi ap envesti lan 9 moun ki p ap regle anyen pou peyi a. Yo chak gon yon dezyèm, gon kòb pou dezyèm rezidans. Wè, wè, se yon peyi imoral wi. Pou 9 moun ki t abite Pòtoprens, pandan ke yo vin chèf, Leta peye yo yon lòt kòb pou dezyèm kay. E lòt kòb sa gen dwa nenpòt 50, 100 mil dola ameriken pa ane. Epi alòske malere ap dòmi nan lari, moun ap dòmi nan labou, nèg yo gen fich gaz, nèg yo gen fich telefòn, nèg yo nan piyaj, te gen 3 ki te tonbe nan vòlò nan BNC, yo stil prezidan. Se chak 5 mwa n ap gen yon prezidan. Se yon gwo peyi. Se youn nan ra peyi pou chak 5 mwa gen yon prezidan. Ou sot gen moun ap fè 5 mwa pa remèt anyen l ale, yon lòt monte. Alò, se kòmsi nan 9 moun sa yo, yo travay pou nou gen 9 moun ki ap vin pi rich ke jan yo te rich. Chak gen kabinè, chak gen fanmi, chak gen sesi. Se kòmsi ou wè se yon lit pou pouvwa, se yon lit pou lajan, se yon lit pou nèg fè kòb. E sa k biza legliz, 9 moun sa yo k ap dirije peyi a, yo youn pa gen bon pase, yo youn pa gen bon temwayaj, yo tout te kontribye nan mete Ayiti jan l ye la. Kòman w konprann jodi a pou se Lavalas o pouvwa? Men Lavalas, Lavalas son danje. Petèt la ka plen Lavalas, men fò m di sa byen. Lavalas fè 20 tan o pouvwa. Kisa Lavalas remèt? Anyen. E kiyès ki te kòmanse ame timoun nan geto? Se Lavalas. An 2004, e Lavalas. Se kòmsi Ayisyen gen lè gon wonga mesye sa yo fè dèyè nou. Pèp ayisyen an dou kou mouton. M pa wè pèp Gonayiv la, m pa wè pèp 86 la, M pa wè pèp 1804 la, m pa wè yo, m pa wè Chalmay Pierre. Se kòmsi Ayisyen dwe vin, n ap sibi, n ap soufri, ou pa gen yon lidè, ou pa gen pèsòn, ou pa gen youn ou ka kwè, yo tout se dè kowonpi, yo tout se dè volè, kòmsi an Ayiti se moun sal ki fè politik. Pa gon moun ki renmen nasyon, ki renmen peyi, k ap panse pou peyi. Legliz, si w ta gade yon ide pou w ta wè eta Pòtay Lewogàn, eta Dèlma, fatra, dlo sal, kote w te konnen ke ou defigire. Se Lavalas ki kraze lame. Si te gen lame Dayiti, pa t ap gen radòt sa gen jodi a la. Lame a te gen pwoblèm, se vre, men w te ka restriktire l, refòme l, ranje l, pwofesyonalize l, kraze l. E Lavalas ki vann Teleko. Se Lavalas ki kraze minotri. E la n ap achte farin deyò. Se Lavalas ki kraze siman Dayiti ki fè n ap achte siman nan men Sendomeng. E Lavalas ki fèmen magazen de Leta. E Lavalas ki vann minotri, siman Dayiti, Teleko. Lavalas fin ak peyi a. Lavalas ki fè, Lavalas kraze peyi a. Alò, li a se menm Lavalas sa, pa le Steve Voltaire, k ap dirije, ebyen, ka nou grav. Legliz, si se mòd moun sa yo sistèm nan ap rejenere, si se mòd moun sa yo sistèm nan ap bay, e kòmsi Ayiti pa gen moun ankò. Pou se vye granmoun sa yo pa kanpe sou yo, pa itil peyi a anyen, ki vann tout sa peyi a gen ak blan, ki livre peyi a. Lè w gon minis sante w ap touche, bon fò w ta wont, kisa w, poukisa w touche? Lè w minis agrikilti ap touche, fò w ta wont, kisa w fè nan agrikilti? Lè w minis edikasyon ap touche, fò w ta wont. Men ki gen lajan yon moun manje, l ap soti nan tou nen w. Fò 9 nèg sa yo ta wont, 9 prezidan sa yo ki pa vo anyen, epi chak 5 mwa youn ap monte. Kisa yo pral fè? Anyen. M ap redi l ankò. Se Ayisyen ki pou pran kontwòl Ayiti. Tout lè fwa ke Ayiti nou pa chita ansanm pou n met tèt nou ansanm, pou n met blan deyò nan kesyon politik nou an, nou p ap janm rive lwen. Paske sa yo bezwen an, se sa y ap fè, e se la yo bezwen rive, e sa fè y ap fin avè n konsa pou imilye n, e sa fè kote n pase n pa gen valè, paske nou pa gen moun de valè k ap defann koz nou. Si nou pa kanpe a yon Ayiti. Si Bondye pa sisite yon lidè serye, konpetan, ki renmen peyi l, nou p ap janm rive lwen. Si se mòd sistèm sa, se mòd moun sa yo k ap dirije e jodi a legliz lan. E se sa k fè w wè viv ansanm alèz konsa. Legliz m poko janm wè nan vi m nan listwa pou yon gwoup gang alèz konsa. Barbecue tounen yon star. M konnen vòlè konn wont, men vòlè sa yo pa wont. E m espere Barbecue ap tande m kote l ap koute la. M ta renmen Barbecue m ap ba w ti mesaj pou ou pandan w ap tande m konnen y ap fè w jwenn li. M wè chak jou w ap fè live Barbecue y ap rele w Babe. Mwen m rele w kriminèl. M rele w sanginè. M rele w mechan. E m deklare gwoup ou rele Viv Ansanm ap dirije a, li pa diferan de Al-Qaïda. Li pa diferan de Hamas. Li pa diferan de Hezbollah. Li pa diferan de ISIS. E paske wap tòtire yon nasyon de bra balanse. Ou di wap fè revolisyon Barbecue, al gad revolisyon fransèz an 1789. Barbecue ou di wap fè revolisyon avèk gang kriminèl ou yo. Al li listwa lan revolisyon 1804. Sa yo rele revolisyon. Ou genlè pat konprann, ou genlè pa aprann byen sa yo rele revolisyon. Lè wap fè revolisyon, se pa sanblab ou tiye. Moun Solino yo pa anyen nan revolisyon an. Se yon bann malerèz kap dòmi nan fatra. E moun Matisan yo pa anyen. Moun Kanaran pa kap viktim revolisyon. Okontrè si wap fèl se pou yo pou ta fèl Babekyou. E m panse Babekyou sa wap fè a ou rive nan to bout ou. Babekyou m baw garanti ou lè yo gen pou yo chachew yo pap wèw. Yap chachew ak tout fanmiw. Yap chachew ak tout akolit ou yo. Ak tout lanmò 100 jou, ak tout krisla, ak tout ti lapli, ak tout vitelòm, ak tout vòlò bout ba, ak tout chen mechan, chen anraje. Yap chachew yon lè yo pap jwenn ou paske mal la rive nan to bout li. Ou fè mal twòp. Nou konnen ou pa sèl responsab. Se rezilta mechanste lèzòm politik, lèzansyen prezidan, lèzaktyèl prezidan, lèzansyen premye minis, lèzaktyèl premye minis, lèzansyen minis, lèzaktyèl minis. Se yo menm yo tout ki konplis, lè boujwa, lè vye boujwazi kowonpi oligak gate sa. Se yo ki pa ka manje peje a, gate manje a. Men m konnen Bondye gon mo l ap di pou Ayisyen. E m konnen viv ansanm ou p ap egziste ankò. Si jodi a Al Kaida redwi, Si jodi a ou chache ISIS ou pa wè l. Si jodi a Hezbollah prèske hors d'état de nuire a tout Hamas, se pa ti Viv Ansanm avèk yon ekip sanginè k ap detwi nasyon pou pa ka disparèt. Lè Letènèl frape pye l latè tranble. Amèn. Barbecue ou ka gen zam, ou ka gen kontak, men ou pa gen Bondye. Amèn. E pi gwo kontak la se Bondye l ye. E n ap di Barbecue tan w rive. E m ap di Viv Ansanm lè w rive. Ke w vle l, ke w pa vle l, m pwofetize sou Viv Ansanm ak tout fanmi w, ak tout akolit ou. Mwen di w lè w rive, jenou konsa, pou lè w rive.